Jojo, kisa w panse sou kriminèl ki detwi lavi 2 Ayisyen? Yo tiye l wi. M pa tande. Ayisyen tèlman fòkè. Dènyèman m ap gade yon pòs la m tande PNH nan New York. Tiye nèg la. Sa PNH vin fè la? Monchè, e ban m tou eksplike nou sa sensèman. E men nou pran sa kòm egzanp. Bò isit la, la se sèl kote ki gen plis moun fou pwòp. Èske nou dakò a sa? Lè m di moun fou pwòp, de moun fou k ap benyen, k ap manje, k ap bwè, men tèt yo pa dwat. Lè m di tèt yo pa dwat, nèg la k touye 2 Ayisyen yo, si w al tande nan bilding nan, se pa yon nèg ki janm leve tèt gad moun non. Se pa yon nèg nan bilding nan ki janm di moun fout ni nan mèd nan. Men yo te konn ap konplenn de radyo sa. M pa di nèg la bon. M pa di nèg la bon, m pa di nèg la pa bon. Men, si w al tande istorisis patnè a, se yon nèg ki pa konn nan pwoblèm a moun. E m te di l e m ap di l over and over. Black ameriken se modèl moun yo ki sèlman bezwen yon grenn rezon ou twèt lavi yo pou yo plen mouda w. Mesye pa bliye black ameriken an e pa kite l kite peyi l li vin la. Lè w pale de prizon, ou pale de dis, ou pale de dat. Black ameriken an pa kyè de bullshit sa yo li menm. Ou menm poukisa most likely ou pa janm wè ayisyen nan CNN? Èske nou konnen depi nou fin fè kont kaka nou la y ap fout depòte nou, y ap voye n anba a al manje sa w te fè. Ou konprann? Sa vle di, black ameriken an pa konsa. So, ou kite anndan chanm nan, ou te, ou pa t gen mayo sou ou, ou al met mayo sou ou, ou vin a yon sizo. Yo just mande w pou w bese volim yon radyo, li osi senp. Paske la se yon peyi vice versa, pandan w antre, mwen menm m ap sòti. Black ameriken an tire ayisyen an se paske l bezwen fini a pwoblèm sa a nan building nan. Zafè bagay tout jounen e ayisyen yo konsa yo ye vre. Depi yo manje, yo bwè, yo fè gwo mizik, yo plumen. Mwen menm pou bagay 2 novanm sa pou konplent lapolis jwenn 2 ayisyen k ap pase mizik vodou k ap gouye. Men se lè blan al tape li di men 2 novanm se jou gede pou yo, yes of course yo gen dwa fè bri. Èske w konprann? Ayisyen depi vant li plen l ka manje, li pa kyè de lòt la non. Kit ou ta pral travay aprè midi, kit ou pa ta pral travay aprè midi, mizik li ye. Ou gen Ayisyen, ou gen Dominiken yo menm jan. Ou pa konn non zòn, ou pa konn non zòn ou kouche. Èske w konprann? Ou pa konn nan zòn ou kouche, epi yon Dominiken pase la yon machin tou kraze. Not only machin nan gen yon vye moflè ladann l ap fè bri, epi li gen mizik ladann pou l fè nenpòt 15 Tony Mix. E ak kilè l start mizik sa a? 4è di maten. Dèyè mizik la, depi l start machin nan, mizik la monte. E konsa yo ye. Depi bounda yo plen, they don't really care. Sa k rive a m pa apiye l, m pa renmen li. Men, gen anpil Ayisyen ki konsa. Gad atitid Ayisyen lè l gen 2 jou nan yon djòb w ap wè. Li kanpe an mèt bòbòt. Li kanpe an pwopriyetè. Ou pa fouti pale avè l. Ou pale avè l la, l ap woule atè sou kòt ou. Men se menm atitid sa yo gen bò isit la wi.